Gade limyè. Limyè, limyè, limyè. Kote limyè? Gade limyè. Oh. Gade limyè. Non, m kwè l ap pot chanjman. Gade chanjman. Oh, gade limyè. Si w se sa, di w se sa. Si w pa sa, rale kò la. Ou gen dwa pa ka pran lè solèy, poutan w fò nan rale somèy. M p ap kritike w si se pratik ou l ye, paske chak moun gen yon don patikilye. Si w se sa, si w se sa, di w se sa. Si w pa sa, rale kò w la. Ou gen dwa pa ka pran lè solèy, poutan w fò nan rale somèy. M p ap kritike w si se pratik ou l ye, paske chak moun gen yon don patikilye. Bon lespri a konn tèt pou l vizite. Konsa, envizib pa vle di w inisye. Si w se sa, si w se sa, di w se sa. Si w pa sa, rale kò w la. Posede vann travay nanm ou, sa k gide w la dwe aprann ou. Pou salye limyè, lè brikè debake, bay respè a sila fè nwè demake. Se nan gaz pou mèch ou tranpe. Tou limen di ou fè l san kanpe. Sa vle di, chita trip pa bay richès, malkadi griyen dan w bay parès. Nan vi sa, si w pa sa, rale kò w la. Si w pa sa, rale kò w la, m di w. Si w pa sa, rale kò w la, frenk. Se swa w sa nèt. Se swa w sa nèt oubyen w al anba. Asgard, si w se sa, di w se sa. Nan vi sa, si w pa sa, rale kò w la, se sa w sa nèt oubyen w al anba. Bay plas pou moun k ap itil tifi sa. Bay plas pou moun k ap itil fiti pase pou w pa nan prezan, pou w nan prezan fò w te konn konjige pase. Pase la nan rankontre lè gen kòb. Sitiwon boukle lè gen dyòb. Lè senkè pa ka chay pou leve bonè w, douvanjou ap tann pou l bonjou bonè w. Si w se sa. Si w se sa. Lè lès ba w limyè pou solèy debake, lwès dwe w respè pou fè nwè demake. Nan lorizon kot rèv ou jouke siksè, bayawonn pa pikan, lanbi pa miksè. Dyòlè, pòch ou dwe mezi bounda w, pòch ou dwe mezi jouda w, son w sonnen dwe mezire bounda w. Pou bri w rive sou fèy ki pran gòm, fòk klete w, fò klete w ka bay kò lonbraj ou fòm. Dyòlè, pòch ou dwe mezi jouda w, son w sonnen dwe mezi bounda w. Si w se sa, di w se sa. Si w se sa, pou bri w rive sou fèy ki pran gòm, fò klète w ka bay kò lonbraj ou fòm. Si w se sa, di w se sa. Si w se sa, ou se sa. nati ou a se mwen menm. Pitit nati ou a se mwen menm. Awo Chicago. Hey. Plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a se mwen menm. Nou swaf men tèt sous chaje kadav. Nou lib lontan yo fè n vin pi esklav. Sèvèl mande konprès, chenn yo vin pi pwès. Menm nan rèv libète pa kwaze w. Adye, adye Ayiti, se depi nan zantray yo debwaze w. M chèche m pa wè ni mwa ni jòn. M chèche m pa wè ni nwa ni jòn. M rele m pa tande ni chato ni kouwòn. M ta koule tèt mwen, m pa gen dlo. M ta pale de twa koze men m pa gen mo. Pwogrè, pwogrè nou pati pou legliz. Pwogrè, pwogrè nou pati pou legliz. Kou l janbe yo ofri l lazil. Ou pa ta di l ap viv byen. Ou pa ta di li p ap tounen. Fyète nasyonal, nasyon mal. Souverènte chanje, souverènte chenjanbe drapo n sal. Se pa de bouch k ap dòmi san bat. Se pa de bouch k ap dòmi san bat. S on gaspiyay. Se pa de mo, se pa de mouch k ap pote kravat. S on maspiyay. Fyète nasyonal. Plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a se mwen menm. Men mwen t ap di. Plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a se mwen menm. Fyète nasyonal, nasyon mal. Souverènte, chenjanbe, drapo n sal. Se pa de bouch k ap dòmi san bat, s on gaspiyay. Se pa de bouch, se pa de mouch m di w k ap pote kravat, s on maspiyay. Tout moun jwenn se deviz paleman. Devlopman, se fèmen peyi m paleman. S on kè san batman, s on Mannwèl san Ayizan. S on Mannwèl, s on Mannwèl san Anayiz pou mennen Ayiti vers la terre promise, men nan pwen Moyiz. Peyi m, peyi m non petwo penitans, se yon petwo repiyans. Depi sou mesye Preval, Ayiti ta dwe derape kou cheval. Nou pati aladeriv, nou pati, nou pati aladeriv, nou pati, nou pati aladeriv. Bon, kote mouche Bellerive? M p ap mande pou Bonifas, paske se te yon gouvènman san do ni fas. Akò Petwo Karibe se te yon bèl chans pou gate li, si w kwè m manti. Mande Lamòt ak Mateli. Y ap di w Ayiti s on boul. Y ap di w Ayiti s on boul, donk nou fè stad pou n Mateli. Y ap di w Ayiti s on boul, donk nou fè stad pou n Mateli. Ateri sou msye Privè, diven bwè nan vè, je tout wè klè, san pa konn Privè. Depi lò yon gagòt mach nan televizyon, dirijan kont opozisyon, sou yon teren san gazon, yon teren san poto kan ak yon piblik chaje ak fristrasyon. M se manmèl bèf la, msye, manmèl bèf la pa gen lèt ankò. Nou fin tete, pa gen plas pou trèt ankò. Seremoni gaspiye nan pwen lajan, nan pwen lajan k rete pou fè fèt ankò. Bay chans, bay chans, bay chans pou sivi ak lavi gen yon bèl akò. Msye, bay chans pou lavi ak sivi gon bèl akò. Yo te zonbifye n pou n pa t konprann pyès koze. Ebyen, ougan mouri, tout zonbi sove. Dye mèsi, je n lave ak lasi chyen. Li klè kou dlo kòk, li klè kou dlo kòk, li klè, li klè kou dlo kokoye. San gade dèyè nan bèl konba nou livre. Paske plim nati ou a se mwen menm. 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 Grann mwen t ap di, plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a se mwen menm. Plim nati ou a. pase menm. M pa bezwen di nou ke tèks sa li rele Petwo. Tèks m sot li la li rele Petwo. Si renmen pa fèt pou mwen, di m pou m konnen souple. Pa kite m tribile, pale ak kè m Bondye. Tout sa m fè pou m renmen lanati kont mwen. Chak bon pwochen m kwaze, youn pa fèt pou mwen. Mwen priye maten, midi e swa. Nan tout kwen limyè kou fè nwa, jouk mwen jwenn ti grenn sila. Depi lò, papa, depi lò. Nou kòmanse simen lanmou kou grenn melon. M p ap pile l san li. Si w bezwen yon bon tonmtonm, met de manch nan pilon. M p ap manje l san li. Lanmou nou bay kè kontan, menm nan lanfè. Chak sa k sòti pou bare n lawout, nou kraze l ak lapriyè. Nou se egzanp pou de moun k ap renmen. Padone, pataje se te fòs nou, menm lè n pa t genyen. Yon jou, nou deside mete renmen an ofisyèl, paske nan yon relasyon, mwen wè Bondye ofri n syèl. Manman l ak papa l pa t konnen, men mwen nan verite m, Bondye te konnen. Pantalon m jouk isit, m pral rankontre fanmi an laba. Men, kite m raple w, m pa gen manman, m pa gen papa. Sou wout, m rankontre yon pwochen. M rakonte l, li akonpanye m. Men, m ap panse, yon òfelen kou m ye, èske y ap aksepte m? M pa t pran tan pou m te eksplike tout koze. Manman ak papa pran m tankou pitit avan marye. Men, avan m fè yo konnen se lamizè k grandi m, m poko genyen pou m ofri l plis ke vi m. Papa t ap travay afè sosyal nan mache Divalye, manman t ap vann twal. Douvanjou, papa pral travay, de bandi kwaze l san poze kesyon, yo fè pòpye l kouvri je l. Depi lò, nan kay la mizè ouvri je l. Manman vann tout sa l posede paske Leta pa jere l. Sèl kichòy manman rete kòm byen se mennaj mwen. Mwen bouske travay nan tout rakwen, yo meprize m kou chyen. Grangou vin tounen yon preskripsyon pou mennaj mwen. Malgre tout kalamite, manman rete fèm ak mwen. Yon jou, Mia di, Max, m pa kapab ankò. M vle fè yon lòt chwa. Manman boude, nève, m di, non manman, se lavi ki mande sa. Avèk dlo nan je, mwen di, Mia, se avè w pou m wè bonte bote lavi a. Kèlke mwa aprè, Bondye mete lavi sou chimen mwen. Nan tout lari m ap chèche l, menm nan Ginen m ap chèche l. Foto l nan men m, tout moun m ap mande, èske n konn fanm sila? Nan bouske l, m al repoze nan legliz pi wo Taba. Nan yon ti kabicha m tande pastè a di, Èske ou vle l pou letan e letènite? Kou m pantan leve tèt mwen, se Niya. Se Niya, mezanmi, se Niya. Se Niya, mezanmi, se Niya. Se Niya k ap marye. Adye. Adye Bondye. Nan bòlèt moun konn pèdi pou revè, mwen nan renmen m pèdi pou mizè. Mèsi lavi. Mèsi lavi. Papa, si renmen pa t fèt pou mwen, di m pou m konnen souple. Pa kite m tribile, pale ak kè m Bondye. Tout sa m fè pou m renmen lanati, lanati kont mwen. Tout bon pwochen. chen m kwaze, tout ponpon chen m kwaze, tout sa m kwaze pa t janm fèt pou mwen. Papa, di m tanpri, tout ponpon chen m kwaze pa t janm fèt pou mwen. Mia. E m pa pral avantire m prezante Mackenson. Mackenson, reprezante w yon lòt fwa a piblik la silvouplè, paske m si ke yo konnen w deja. Bonswa tout moun. Bonswa. Ah, moun yo pa reponn silvouplè. Bonswa. Ah, m sanble pa lakay mwen la, hein. Bonswa tout moun. Ok, non an se Mackenson César, gen anpil moun ki konnen sou non Sanba Mackenson. Se toujou yon plezi pou ke mwen pataje sa ke mwen genyen ansanm avèk tchovi yo, ansanm avèk zanmi yo. Jodi an, gen anpil moun ki te konnen Mackenson, konn chante, men jodi an nou pral gen posiblite pou ke nou, aprè yon ti tan ke m fè deyò, men m vini avèk yon lòt bagay. M se yon moun ki toujou ap aprann, toujou ap kreye posiblite pou ke m gen lòt bagay ki vini, men nou vin avèk lòt bagay. Lòt bagay lan ki se Limyè. Limyè se yon rekèy pwezi ki gen anpil, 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 anpil koze ladan. Kote ke ou menm k ap gen opòtinite pou ke w gen limyè, w ap jwenn anpil fòs de motivasyon ladan. Se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk ou la. E nou pral fè yon ti jwe ansanm, nou pral fè yon ti chante ansanm, nou pral fè yon ti di pwezi ansanm. Konsa, w ava gen posiblite pou konnen kisa k gen anndan limyè, ou menm ki genyen l deja, oubyen ou menm ki poko genyen l. Non an ankò se Mackenson César, di Sanba Mackenson. E mèsi paske ou menm ou fè deplasman pou ke ou vin la jodi a. Mèsi. Mwen rantre nan lakou an, ban mwen gode dlo mwen wa, ban mwen ason mwen, pou m pale ak zansèt yo, si yo pa delivre yo m prale. O mwen rive, pa maltrete m pou mwen pale. Mwen rantre nan lakou a, ban mwen gode dlo mwen, wa, ban mwen balèn, pou m sonnen dwa delivrans mwen. Si yo pa delivre yo, mwen ale. Pa pale pa makout la nan do. M rive nan gran chimen, ouvè baryè pou lwa yo. Pa pale pa makout la nan do. Rive nan gran chimen, ouvè baryè pou lwa yo. Pa pale pa m inosan nayif. Pa pale pa m inosan nayif, oh. Ale k'bate, ale k'bate nou de, oh. Pa pale pa makout la nan do. Rive nan gran chimen, ouvè baryè pou lwa yo. Pa pale pa makout la nan do. Rive nan gran chimen, ouvè baryè pou lwa yo. Pa pale pa m inosan nayif, oh. Pa pale pa m inosan nayif, oh. Ale k'bate, ale k'bate, nan moute anwo. Ale k'bate. Chante! Hey, ale k'bate. Oh, ale k'bate. Oh, ale k'bate. Hey, ale k'bate. Di sosyete sa nou se manman mwen. Anba maladi sila prete mwen laplas, oh. Sosyete, ou se manman mwen. Anba maladi sila prete mwen laplas, oh. Jouda yo la, y ap pale. sou do mwen. Ale sou do m yo di m konn fè. E si m fè, se pou m antere manman mwen. Se jwazo nan bwa m ap ye. Se jwazo nan bwa m ap vole. Si m jwenn yon branch yon jou pou m repoze mwen. Sosyete a ou se manman mwen. Anba maladi sila, prete mwen laplas o. Sosyete a ou se manman mwen. Anba maladi sila, prete mwen laplas o. Jouda yo la, yo la, y ap pale sou do m. Pale sou do m, yo di m konn fè. Hey, si m fè l, se pou m monte. Se jwazo nan bwa m ap ye. Se jwazo nan bwa m ap vole. Fò m jwenn yon branch toujou. Hey, fò m jwenn yon branch. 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 Fò m jwenn yon branch. Premye wonn se pou lafanmi m yo. Ti dezyèm wonn se pou etranje. Ti premye wonn, premye wonn pou lafanmi m yo. Dezyèm wonn pou etranje. Kabrit lèsen an li mare. Kabrit lèwon li mare. An arive, Madonna la sonnen an son pou mwen. Premye wonn pou lafanmi m yo. Ti dezyèm wonn se pou etranje. Premye wonn, premye wonn pou lafanmi m yo. Dezyèm wonn se pou etranje. Kabrit lèsen an li mare. Kabrit lèwon li mare. An arivan, Madonna sonnen a son. An arivan, mwen, Madonna sonnen a son. Mwen al son tèks la ki rele nèg. Nèg. Yon van vante sou 7 lit bè. Anba kal batiman yo transpòte n ak yon mizè fèzè. Sou do n, kout frèt grandizè vire po n lanvè. Imilyasyon, desepsyon vire bon sans nou lanvè. Lonbraj libète n vin pal, meprizans, inyorans fè n mal. Libète n nan tèt kolon pou yo se t on pèpetyèl radòtman. Dlo kò yo pral benyen kò yo, men se pa t twò lontan. Depi nan koloni jouk isit, n ap swiv yon derespektan chimen jennen. Kote van lesklavaj mouri mò pwazonnen. Yo fè n travèse tout lanmè, tout zile, men a pye n anchene, libète n kadnase. Nou travèse lanmè wouj, kanal divan, anba 77 kout mepri dan nou kòche n tou vivan. Nou pa moun isit, nou se zanfan Lafrik Ginen, yo plante n nan yon mond kote limyè n pa limen. Nan demanbre sèvèl tèt makonnen ak nen, ansanm nou tanmen fredone refren. Se depi lò nou vin espire de yon yanvalou dawomen. Sou lanmè a m ap navige. Agwetabo yo kontan na wè nou. Yo pran de pye m, yo anchennen de ponyèt mwen, yo lage m anba kal. Yo pran de pye m, yo anchennen de ponyèt mwen, yo lage m anba kal batiman. Sou lanmè a, m ap navige. Agwetabo yo kontan ya wè nou. Depi lò, tan pase, tan tounen, n ap tann. Dezespwa n pran mòn san desann. Yo di, depi nan Ginen, ti nèg rayi nèg. Sa koz lespri. nèg. Nèg! Sous tout fòs, fòs tout sous. Nèg! Fòs tout revolisyon, revolisyon ki pran fòs nan linyon. Nèg! Pa plis pou koulè po n, men pou mantalite n. Mantalite n ki libere n. Mantalite n ki libere n. Mèsi. Mwen menm, se yon plezi pou ke mwen menm an jeneral, pou ke m fyè d'être Mackenson César. Tout kote ke m pase, m toujou di ke mwen, m se yon vodouyizan. Lè m di w m se yon vodouyizan, ke mwen li anpil de vodou, m konprann kisa ke vodou, mwen leve nan yon fanmi vodouyizan. Se youn nan rezon ki fè ke chak kote m pase m fyè pou m di ke kiyès mwen ye. Tèks sa ke m sot di talè an, li eksplike anpil, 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 anpil bagay. Paske chak grenn nan nou ki la, nou dwe konnen ki kote ke nou sòti. Sanba sòti nan chante, paske m te fè yon ti tan pasaj nan Dolphin, 5 an. Apre sa, m te vin ale fè pwòp gwoup pa m ki se Super Star Naval. Men m pa t janm konn si m te konn chante nan Dolphins, paske m t ap jwe ti kès. Men lè m vin rantre nan Super Star Naval, m vin ap chante. Se depi lò yo vin rele m Sanba Mackenson. Sanba vle di anpil bagay pou mwen, paske tout kote ke m pase, se Sanba Mackenson. E si ke m Sanba Mackenson jodi an, se pa lòt moun, se tout moun ki la yo an jeneral, paske se yo k abitye tande m e se yo ki asepte sa ke m konn di. E alò se la Sanba sòti. Ok. Èske ou di m eksperyans mizikal la li sòti, li kòmanse avèk Superstar Naval, se sa? Li kòmanse depi nan zantray mwen. Ok. Depi, paske m pa fèt, m pa aprann jwe tanbou, m pa aprann jwe kès, m pa aprann chante, li vini natirèl. Alò, e. Donk, ki, apa Superstar Naval, ki lòt eksperyans mizik ke w fè? Èske w fè yon gwoup de mizik, pa egzanp, kote w ap etidye? Lè m te rive Repiblik Dominikèn, m te twouve ke se yon enperatif pou ke m toujou pwomouvwa kilti. Kilti pou mwen se lavi, se li k idantite m antanke nèg, se li k idantifye idantite m antanke moun ke m ye a. M te fè yon gwoup lòt bò an ki se Zantray, ki ap travay pou pwomote kilti ayisyèn nan, nan fòlklò, nan di pwezi, nan slam, ki pase de prezantasyon Repiblik Dominikèn e ki toujou ret la ap travay pou kominote estidyantin nan, espesyalman a Santiago de los Caballeros. Ok. Donk, e kounye a, n ap dekouvri pa sèlman sanba a, nou wè kisa sanba a ka fè. Nou sot li tou, nou wè kisa powèt la ye tou avèk tèks sa a ke w sot di pou moun yo la ki m wè ki te elektrize, se te enteresan. E non sèlman ou ka ekri tèks ou yo, men ou ka di yo byen. Sa se yon kapasite ke anpil powèt pa genyen. Gen de powèt tankou Jòj Kastras, ou tande l k ap li tèks li, w ap di, sa misye ap fè la a? Èske misye k ekri tèks la? Ou konprann? Donk, rankont ou avèk lapwezi, kibò sa li kòmanse? Ok, lè m te rive Repiblik Dominikèn, alò m te toujou konn ekri, ekri se te toujou pasyon m, pastan m, m te toujou ekri sa m di, m te toujou chante sa m di, sa m ekri. Lè m te rive Repiblik Dominikèn, m potko ka fè gwoup pou te di ke chante tou sa, men m te jwenn yon gwoup moun ki ansanm avèk mwen, tankou maestro an ki ansanm avèk mwen la Enel, ki deja fini Repiblik Dominikèn, ki vin isi an. Ki t ap nan yon sèk nèg sa yo slam sèlman yo te konn fè. Se djaz slam. Se youn nan rezon ki fè ke jodi an, m di bon, depi ke m rive yon kote, le liquide prend la forme du vase qui le contient, m antre m nan slam, m di slam. Paske tout sa, tankou jan ke m di nan yon tèks ki rele Lavi, depi Bondye te mete w sou tè, pa gen anyen w vle fè ou pa ka fè. Alò, m fè slam. Donk, èske se sèl liv ke w genyen? Wi, se premye rekèy. Ok. Donk se premye rekèy ke w pibliye. Ya. Donk kòman w pibliye rekèy sa? Se a kont dotè oubyen èske w ale nan, paske m ap gade m pa vrèman wè yon mezon dedisyon, m pa wè. Non, se mwen menm ki pibliye l avèk sipò sponsò yo ki ba nou bourad ki fè ke jodi an la, liv la deyò ak tout CD. Ok. Konbyen tan sa pran pou w ponn yon èv konsa? Anpil tan. Rezon ki fè m rele Limyè se ke m te di m ap sòti yon rekèy pwezi avèk 32 tèks. Lè m di m ap ekri yon rekèy periklitis avèk 32 tèks, m santi ke gen moun ki p ap jwenn limyè a. Paske gen moun ki pa wè, gen moun ki pa gen chans pou yo te konn li. Ou konprann? Se youn nan rezon ki fè ke m sòti la avèk yon CD. Konsa ke moun ki pa gen chans pou wè yo va tande. E moun ki pa gen chans pou pa konn li yo va tande tou. E sila ki gen chans konn li e tande, va li e tande. Se la limyè a sòti. Alò, limyè, chak tèks ki anndan liv lan pote limyè. Chak tit yo se limyè sou yon bagay. Menm lanmou, nou pot limyè sou lanmou. Nou pot limyè sou Nwèl. Sou Nwèl, m pa bezwen di anyen ankò. Sa vle di ke se la limyè a sòti pou tout kouch moun nèt an jeneral gen opòtinite pou yo tande e li limyè. Ok. Donk, ou di m li pran anpil tan? Anpil tan. Konbyen tan konsa? Ay, m ap ekri lontan. M gen tèks ki nan sa, ki la lontan, lontan, lontan. Men, jan w wè m te di w lan, se lè m rive, m wè m ke m gen, m sou 32 tèks, m sou 22 tèks, epi m di Mackenson non, paske e pa tout moun k ap konprann. Epi m fè on bak, m di ban m pran 10 sa a nan 22 ke m te gentan ekri an, m di ban m bay limyè a konsa pito, konsa ke moun ki pa va wè yo va tande limyè. Ok. Donk ou gen yon tèks ou pral li pou nou la? N ap bay plizyè tèks paske fòk moun yo tande tout, e pa menm si e pa tout, men kanmenm fòk moun yo gen opòtinite pou yo gen. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, mèsi bokou. M ap pwofite di nou ke lapli a kanpe. Donk nou pa oblije osi konpakte. Yeah. Tèks sa a, se yon tèks, tèks sa se yon tèks ki rele Niya, Niya, Niya. Gen anpil moun ki la ki gen dwa viv de sa ke m pral di yo, men konsa tou gen anpil moun ki ka sou wout, gen moun ki gen dwa pa janm viv yo tou. Papa, si renmen pa fèt pou mwen, di m pou m konnen souple. Pa kite m tribile. Pale ak kè m Bondye. Tout sa m fè pou renmen lanati kont mwen. Chak bon pwochen m twouve yo pa fèt pou mwen. Mwen priye maten midi e swa nan tout kwen limyè kou fènwa jouk m twouve ti grenn sila. Depi lò papa nou kòmanse simen lanmou kou grenn melon m p ap manje l san li. Si w bezwen yon bon tonmtonm met de manch nan pilon m p ap pile l san li. Lanmou nou bay kè kontan menm nan lanfè. Chak sa k sòti pou bare n lawout, nou kraze l ak lapriyè. Nou se egzanp pou de moun k ap renmen. Padone, pataje, se te fòs nou menm lè n pa genyen. Yon jou, nou deside mete renmen an ofisyèl, paske nan yon revelasyon, mwen wè Bondye ofri n syèl. Manman l ak papa l pa t konnen. Men mwen, nan verite m, Bondye te konnen. Pantalon m jouk isit, m pral rankontre fanmi an laba, men avan, kite m raple w, pa gen manman, m pa gen. Sou wout, m rankontre yon pwochen, m rakonte l akonpanye m. Men avan, m fè yo konnen se lamizè k grandi m. M poko genyen pou m ofri l plis ke vi m. Papa t ap travay afè sosyal nan mache Divalye, manman t ap vann twal. Douvanjou papa pral travay, de bandi kwaze l. San poze kesyon, yo fè pòpyè l kouvri je l. Depi lò, nan kay la, mizè ouvri je l. Manman vann tout sa l posede paske Leta pa jere l. Sèl kichòy manman rete kòm byen, se mennaj mwen. Mwen bouske travay nan tout rakwen, yo meprize m kou chyen. Mizè vin tounen preskripsyon pou mennaj mwen. Malgre tout kalamite, manman rete fèm ak mwen. Yon jou, Nia di Max, m pa kapab ankò, m ap fè yon lòt chwa. Manman boude nève, m di non manman, se lavi ki mande sa. M gade l nan je, m di Nia, kwè m si w vle. Se avè w pou m wè bonte bote lavi a. Kèlke mwa aprè, Bondye mete kichòy sou chimen mwen. Nan tout lari m ap chache l, menm nan Ginen, foto l nan men m, tout moun m ap mande, èske n konn fanm sila? Nan bouske l m al repoze m nan legliz pi wo Taba, nan yon ti kabicha, m tande pastè a di, Èske ou vle l pou letan e letènite? Kou m leve tèt mwen, se Niya k ap marye. Adye Bondye. Papa, si renmen pa fèt pou mwen, di m pou m konnen souple. Pa kite m tribile, pale ak kè m Bondye. Tout sa m fè pou renmen lanati kont mwen. Chak bon pwochen m twouve, li pa fèt pou mwen. Li pa fèt. Li pa fèt. Mèsi. Oh! Se ou menm ki mennen m isit. Oh, se ou menm ki mennen m isit. Pran ka mwen, pran ka m, pran ka m, nago. Pran ka m, pran ka m, ferayo. Se ou menm ki mennen m isit, pran ka mwen. Nago, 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 nago. Se ou menm ki mennen m isit, pran ka mwen. Nago, ou menm ki mennen m isit la, pran ka mwen, pran ka m, pran ka m, nago. Pran ka m, pran ka m, ferayo. Se ou menm ki mennen m isit, pran ka mwen. Hey, se ou menm ki mennen m isit. Demanyè. Hey, wey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, wey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, wey, se ou menm ki mennen m isit. Oh, wey, se ou menm ki mennen m isit. Nago, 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 nago. Demanyè. Ou menm ki mennen m isit la. Oh, Yahweh. Nago, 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 nago. E ou menm ki mennen m isit la, pran ka mwen. Pran ka m, pran ka m, nago. Pran ka m, pran ka m, ferayo. E ou menm ki mennen m isit. Hey, wey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, wey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, se ou menm ki mennen m isit. Hey, se ou menm ki mennen m isit. Kilti kritik. M ap batay travay, boyo pa soulye. Chak fetay nan memwa m pale san bliye. Koze yo plante nan jaden m pase plis boulèt kanno. Oze sèmante gonfle venn fè m sonje dousè frèt danno. M p ap koute diskou chalatan ou ka bay kilti m madichon. Alèkile, kilti m ta pran kanntè, tanbou m ta fè pichon. Chak nasyon ki lib gen yon istwa. Listwa marye ak kilti. San kilti nanpwen vanse, li pa yon aza san manti. Netwaye panse w, konprann dimansyon libète w. Inyorans ou twouble w, konprann se listwa w ki bèlte w. Mwen m sòti Jakmèl nan demanbre kilti. Depi m ti zwizwit, m ap bourade kilti. Viv ou mouri, kilti fè m souri. Si n di w p ap kwè m zanmi, kilti fè m rejwi. An 2011, m kite bitasyon m pou m al etidye an Dominikani. Imilyasyon m pran, desepsyon devan je m, m wè sa frè m ak sè m ap sibi. M pa t pran tan pou m te demoutre kiyès mwen ye. Wi m se nèg, mwen gon kilti. Sou do m, m pot on drapo 2013, flote l devan plis ke 40 peyi. Nan tout rakwen pa bò isit, vwa m ak tanbou m akòde sou yon kle de sòl majè. Nenpòt ran sosyal ou te ye, m kanpe devan w pou m di w wi m se ayisyen, m majè. Dèfwa m konn vle febli. Tanbou m di non, si m pa ka pote l, la ka pote m. Ou panse pawòl madichon w pral ka entimide m? Kilti m se fyète m, se idantite m, m pa ka nye l, se libète m. Jezi ki te vin sou tè isi pou peche l te ka padone. Nou tchwe l, kloure l sou kwa, n te prèt pou n pann li. M pa bezwen di w pou mwen peche latè k ap travay pou kilti. Kiyès nou ye pou yo pa ta trete n de dyab nou konn leve zonbi? Kilti m pa pale men nou ba l chay li pa ka pote. Etranje pran l pote l ale fè milyon, nou menm nou pran l rejte l, fò ta di n gen madichon. Li lè li tan pou n met pèsonalite n, idantite n an evidans. Nan yon peyi kote fyète n kenbe nan lans. Ann fè yon sèl pou n konbat kont tout inyorans. Yon jou n ap pran desten n an men, diyite n va sispann maltrete pou rans. Li lè li tan pou n pran desten n an men. Aprann rejte sa k pa pou nou, kenbe sa k pou nou nan men. Zanmi! De men w, de pye w ak nen w se respè de men w. Ann travay. Ay, ay. Ima, ima moulale oh. Ima moulale hey. Ima moulale oh. Gade jèn gason k ap gaspiye. Hey, di gade jèn gason k ap gaspiye. Chante avè m. Ima moulale hey. Ima moulale oh. Hey, di ima moulale hey. Ima moulale oh. Gade jèn gason k ap gaspiye. Hey, gade jèn gason k ap gaspiye la. Gade jèn gason k ap gaspiye. Di ima moulale oh. Ima moulale. Di ima moulale oh. Di ima moulale. Gade moun yo k ap gaspiye. Hey, oh, yo, maman, eh. Di maman, la, hey, tu Ok! Se Samba Mackenson. Dènyè kesyon, dènyè kesyon anvan w kite sèn nan. E nou konnen tout swit apre atis envite nou an, nou konn kisa l ye? Se l-open mic. Dènyè kesyon, e avan ke w kite sèn nan, èske nou ka ret tann on liv apre Limyè? E se kisa l ka ye kòm liv? Èske se pwezi ankò? Ou dimwens nan konbyen tan ke n ka ret tann on liv apre Bon. Limyè? Bon, Limyè, se pa yon ide ke m genyen k ap fini nan sa, nan rekèy pwezi sa. Rèv mwen se toujou pote limyè. Toujou pote limyè, simaye limyè. Jodi a m pote 10 tèks. Nan 10 tèks sa yo, ou jwenn limyè nan tout 10 tèks sa yo. Men m pa kwè se sèlman 10 tèks sa yo k ap ankouraje tout moun nan limyè. Nou gen toujou, nou gen toujou. Men, nou ka pote limyè an mizik, an chante mizik. Nou ka pote limyè nan yon lòt fason toujou, men l ap toujou limyè. Limyè se pa tankou yon rekèy pwezi sèlman ke l ye. Limyè pou mwen, se anpil bagay. Jodi a m pote l konsa, demen m ap pote l yon lòt fason. Donk, Limyè se yon pwojè ki ka pran plizyè medyòm nan ar tankou pwezi. Nou ka jwenn yon CD ki se mizik, Limyè. Nou ka, m pa konnen li ka, m pa konnen li ka on. Gen frè m la, Bogon, kan on li gen dwa se yon film. Se yon film, Limyè. Trè byen. Ou konprann? Donk, nou konprann konsèp Limyè a, se pa sèlman. Èske nou la, silvouplè, Vieux Four, èske nou la? E m santi ke chalè a li vrèman wo. Donk, pwojè Limyè a, selon Samba Mackenson, se pa sèlman la pwezi, men se yon bagay ki ka pran plizyè fòm. Li ka mizik, li ka sinema, li ka teyat, li ka, m pa konnen, kèlkeswa sa l ye dan l'art. Ok. Trè byen. Pou dènye bagay ke m ap di, se toujou yon plezi pou mwen e pou m la, pou m la kòmsi la pou m di sa ke m santi, di sa ke m anvi di nan zòrèy, nan tande tout moun ki la an jeneral. M konnen ke gen anpil bagay m ta renmen fè toujou, men gen lòt moun ki la k ap jwe toujou. Men m ap di yon moun yon sèl bagay. Tankou jan ke m ekri nan liv lan ki di ke ou dwe salye limyè lè brikè debake, bay respè a sila fènwè demake. Ou dwe salye limyè lè brikè debake, bay respè a sila fènwè demake. Mo a anpil, e nan lojik sa m ap di, jodi a m te sot Repiblik Dominikèn avèk liv lan, m di m ap vann li 400 goud. Men gen Doudou Chinier, Don Brother, ki di Makenson, m ap, konbyen liv ou pote? M di l 200 liv. Li di m ap peye 100 goud pou chak moun Jakmèl nan liv sa a, ou ap vann li 300 goud. Bat yon bravo pou Don Brother. N ap di mèsi ankò avèk EV Media, J.J Marketing, Jeudi Poésie, 7 a 3 Market ki ba nou anpil bourad nan sa. Senatus, Rody, atis, Rody m te rele Jude Pada. Li travay anpil avè m sou pwojè sa. M ap di mèsi avèk tout moun, fanmi mwen ki depase la, zanmi mwen, moun ki sot depi Repiblik Dominikèn ki vin la avè m, Delva, frè mwen, Bougon, Macena César ki toujou ede m, Doktè Antoine. Mèsi anpil tout moun, s on plezi. Si nou ta renmen tande mizik sa fèm tande men nou silvouplè. Je n'aime pas l'idée d'avoir à choisir entre le ciel et l'enfer. J'ai des amis dans les deux. Je n'aime pas l'idée d'avoir à choisir entre le bien et le mal. J'ai fait souvent tous les deux. Glwa pou Bondye, respè pou Satan, paske nou egziste anndan toule de. Si jodi n ka souri, demen n oblije kriye. Se sa k fè gen limyè, konsa tou gen fènwè. Èske n kwè t ap gen dlo si jamè pa t gen dife? Si gen fanm, gen gason, sa mande eksplikasyon. Pouki se nan feblès lòt nou jwenn fòs pa nou? Ant Bondye avèk Satan, kilès ki sen, kilès ki sèten? Oh! Je n'aime pas l'idée d'avoir à choisir entre le ciel et l'enfer. J'ai des amis dans les deux. So, n ap salye tout moun ki la, n ap salye tout fan Ivy Media. So, se yon plezi pou mwen pou m vin bay frè a love la, paske se te kondisip mwen. Nou fè de twazyèm a filo. Nou fè de twazyèm a filo Kolèj Sen Lwi. So, se yon plezi pou mwen pou m vin bay misye love lan. So, nou pa ta ka pa la. Twòp detay, frè, e limyè li ye. E limyè, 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 limyè. Monchè, m achte liv lan pou yon pakèt rezon. Paske m se yon fanatik Samba Mackenson depi lontan, depi lè misye ap fè Rasin Atè a la. E tou misye fè m kontan anpil tou lefètke li pa depoze plim li atè. Se pa t senpleman nan peryòd kanaval pou n te gen chans rekonèt sa ki Samba Mackenson nan. Bon, la ankò anplis misye detire, misye moutre ke l pa depoze plim li donk. Epi tou l fout m yon bèl tit ankò, Limyè. E m se yon fanatik sa. Se enpòtan. Mwen menm m achte liv la paske m renmen li, epi paske m se fan Mackenson, but nou pa ka pa kore frè a nan tout sa l ap fè. Travay ka ranmase. Men malgre nouvo yo meprize, an nou pran bonè anvan twò ta bare. Si n avè m fè mesaj sa pwopaje, jan m wè pèp la ret dousman. Bagay sa pa senp. Etidyan poko leve. Bagay sa pa senp. E si poko ka konkoure. Bagay sa pa senp. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens kon se povrete. E nati yo ap dòmi. Bagay sa pa senp. Si makawout nan tout ri. Bondye, e gad gon jenès reziye. Bagay sa pa senp. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens gon zen pou pete. Tout moun konnen pèp ayisyen s on chen k an depresyon. Tout ti jape an feblès li pa vle di aksyon. Li jere grangou l lavi chè li san emosyon. Jou w pa kwè l raj ap monte ou va wè tansyon l. Li pa janm pèdi gèrye l. Moun yo la y ap obsève l. Menm si w wè yo kamoufle, si w pa kwè, ou ka leve w wè peyi a boule. Wi m konnen pa twò lontan gen zen k pou pete. Tout grenn bal ki t ap mawon nan kwen yo pral lavil andeyò Pòtoprens kou pwovens gen bwa kou apre tout dans tanbou lou gen bakoulou tout pral mare. Tankou Ayiti li lè pou n respire yon lòt è. Kou di Ayiti tout moun wè w pale de mizè. Bouch sa k konsène yo fann men yo pa ka pale. Nan chita manje rès blan yo tout pran nan bòkyè. Jan m wè pèp la ret dousman bagay nèt. Etidyan poko leve manman espri poko ka gon kourye. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens gon zen pou pete. Grenadye yo ap dòmi Bondye si pa ka wout nan tout ri papa e ka jounen eskize. Ou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens gon zen pou pete. Grenadye o pla pla pla. Si s on palmantè k mouri n ap di zafè a yo alaso. Peyi sa rive nan faz pou gen deblozay. Nou pa preche malo. Men si w gade byen w a wè nou nan malo. Nou pa pase malo. Malo byen men se mal yo fè. Mwen de mannyè m pa kache di nou m pran sant boukan. M santi w lon lòt 14 out m sonje mouvman. Mwen von lòt seremoni tankou bwa kayiman. Ki pap nan non sèlman fwa sa se dan tout depatman. Tout silans ki fèt se yon ribrik k ap prepare. Si maye nouvèl la kont yo moun deja kare. Moun pa k viv konsa nou va konn bwè de kout tafya. Twòp an tout tèt tèt anba e fout vanyan fwa sa. Mon konpè ou twonpe m wi. Se pa sa ou te di nou nan kanpay la. A monchè ou blofe m vre. Ou t aprann li pa kè pou vin ban m may la. Pawòl ou bèl yo fè n dous nou aksepte w. Kounya n konprann se blofe ou t ap blofe n. Wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Jou a rive tout sa kache pral devwale. Jan m wè pèp la ret dousman. Tout moun pla. Jan m wè de mwen de pedaw. Manman e si poko ka gon kouri. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens gon zen pou pete. Grenadye yo ap dòmi. Depale yo. Si blakawout nan tout ri. Bondye e gad yon jenès reziye Bondye. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens gon zen pou pete. Wo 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 Ann chavire ba la nèt. Wo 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 Pla pla wo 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 Nou pa gen anpil sèlman se vwa Men nou rale vèl nou resevwa l. Makenson vin chante non. Vin fè yon bagay. Manman mwe. Yo pa t prepare pou nou, n ap fè yon lòt bagay. Wo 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 wo. Misye se enfliyans mwen. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun k ap mache pale, m pa wè moun k ap mache pale. Kote moun yo. Makenson, kote moun k ap mache pale, m pa wè moun k ap mache pale. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun manman, m pa wè moun yo. M pa wè, m pa wè, m pa wè. Pla, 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 pla. Fò ti nèg gran lakou pou chante konsa. M di kote moun yo, m pa wè. Steph tire kò w, bagay sa pa pou ou. Kote moun manman, m pa wè moun yo. Kote moun k ap mache pale, m pa wè moun yo. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Woy, woy, woy. Woy, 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 woy. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Pla, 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 pla. M di kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun yo. M di kote moun yo, m pa wè moun yo. Kote moun yo, m pa wè moun yo. Pa wè moun k ap pale moun mal. Moun k ap pale moun mal. Pa wè moun k ap pale moun mal. Tout moun. Pa wè moun k ap pale moun mal. Moun k ap pale moun mal. Pa wè. Mwen di lè m prale mennen rara m tande. Lè m prale mennen rara m tande. Woy woy. Taye banda souple. Kale tanbou a pou mwen. Woy woy woy. Lè m prale mennen rara pou mwen. Woy woy woy. Di lè m prale mennen rara, mennen, mennen rara mwen. Mennen rara mwen. Lè m prale mennen rara m tande. Woy woy. Taye frèt kach la pou mwen. Kale tanbou a pou yo. Lè m prale mennen rara mwen. Woy woy. Samba tou fò. Si, di ti peyi pa m nan m pa pèdi l. Si pou m ta pèdi l, m ta pito mouri. Di ti peyi pa m nan m pa pèdi l. Si pou m ta pèdi l, m ta pito mouri. Se nan peyi sa kòd lonbrik mwen mare. Pou m ta pèdi l, m ta pito mouri. Se nan peyi sa lonbrik mwen mare. Si m ta pèdi l. Tande dènye. Gon tèks m gen sou liv la k rele Petro, se ou k pral fè m di l. Dènyè mizik ou t ap chante talè a. W ap chante l epi m ap di l ankò. N ale. Dènyè mizik talè a. Avan dènyè. Jan mwen pèp la ret dousman, bagay sa pa senp. Etidyan poko leve, e si poko ka konkouri. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens, on zen kou vete. Grenn nan je yo ap dòmi, manman o, si blakawout nan tout ri. Bondye, e gad yon jenès ke li ye. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens, on zen kou vete. Grenn nan je yo ap dòmi. Se blakawout nan tout ri. Bondye, e gad yon jenès reziye. Nou mèt kwè m Pòtoprens kou pwovens, on zen kou vete. Mon konpè ou twò fin vre. Se pa sa ou te di nou nan kanpay la. A monchè ou blofe n vre. Ou aprann li pa kè pou vin ban may la. Pawòl ou bèl yo fè nou jan aksepte. Kounya m konprann se blofe ou t ap blofe. Wòch nan dlo pa konn doulè, wòch nan solèy. Jou a rive pou sa kase pral devwale. Nou swaf! Men tèt sous chaje kadav. Nou lib lontan, lontan, yo fè n vin pi esklav. Sèvèl mande konprès, chèn yo vin pi près, pi mèg. Menm nan rèv libète pa k kwaze w. Ayiti, Ayiti, depi nan zantray yo debwaze w. M rele, m pa tande ni nwa ni jòn. M chache m pa twouve ni chato ni kouwòn. M ta koule tèt mwen men pa gen dlo. M ta pale de twa koze men pa gen mo. Pwogrè nou pati pou legzil. Kou l janbe, yo ofri l azil. Ou pa ta di l ap viv byen. Ou pa ta di l p ap tounen. Fyète nasyonal, nasyonal. Souverènte chen janbe, krapo l sal. Se pa de bouch k ap dòmi san bat. S on gaspiyay. Se pa de mouch k ap pote kravat, s on maspiyay. Tout moun jwenn se deviz paleman. Devlòpman se fè, men peyi m pale mò. S on kè san batman, s on manwèl san anayiz. Pou mennen Ayiti vè latè pwomiz, men nanpwen Moyiz. Peyi m nan petwo penitans, s on petwo repiyans. Depi sou mouche Preval, Ayiti ta dwe derape kou cheval. Nou pati aladeriv. Bon, kote mouche Bellerive? M pa mande pou Bonifas, paske se t on gouvènman san do ni fas. Akò Petwo Karibe se t on bèl chans, nou gate li. Si w kwè m manti, mande Lamòt ak Mateli. Y ap di w Ayiti s on boul, donk yo fè stad pou Mateli. Ateri sou mouche Privè, diven bwè nan vè. Je tout wè klè san pa konn Privè. Depi lò, yon fucking match nan televizyon dirijan kont opozisyon. Sou yon deri san gazon, yon deri k pa menm gen poto kan ak yon piblik chaje ak fistrasyon. Mesye, manman bèf lan pa ret lèt ankò. Nou fin tete, pa gen plas pou trèt ankò. Seremoni gaspiye, nan pran lajan kreten pou fè fèt ankò. Yo te zonbifye n pou n pa t konprann pyès koze. Ebyen, ougan mouri, tout zonbi sove. Tout zonbi sove. Ok. Bon, m chante yon bagay pou ou. Kote m soti an pa gen ankourajman. Se m la se lanmou men se pa lajan oh. Se anfen m ap bay tout san. Se pou yo byen yo pa konprann mwen. M prale. M prale. M prale kite yo la. Mwen prale kite yo la. Yon jou ya sonje m te la. Kou yo di demannyè m tout se plètil. Menm si pa jèn mwen pou yo m pa itil. Malgre m ap travay pou yo m pa vo anpil. Yo veye lòt moun vin lakay mwen se li yo fil. Malgre m pa janm touche m ap bay tray pou m jwenn respè. Lajan pa priyorite m malgre sa yo pa respekte. M ap defann yo ak mizik mwen se mwen yo vin maltrete. Gen nan yo k di m ti bravo lè m ale m ava sonje yo. Malè m nan men Bondye. Respè m dèyè mòn nan l ye. Pa gen pwofèt pou peyi l wi. Mwen demande Mackenson yon jou ya sonje. Bon jodi a pa gen ankourajman. Pla. Si mwen se lanmou men se pa lajan. Oh. Se anvi m ap bay tout san mwen. Se pou yo ye yo pa konprann mwen. M prale. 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 Oh. Ayi, wowo! Prale. Oh. M te kontan ansanm avè nou pla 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 bay men pou tèt nou. Ayibobo pou Ivy Media, ayibobo pou tout moun k ap gade nou nan moman sa la. Mwen m se Lesly Kazak, Kazak ke tout moun konnen. Alò fò m di fò, se yon bagay ki make m anpil ke se pa Mackenson ke anpil moun te konnen, ki te lan Rara oubyen lan Rasin, pase nan Dolphins, tonbe nan Superstar Laval. Anpil moun konn panse ke nèg k ap jwe bann yo, yo pa gen tèt. Jodi a, Samba Mackenson pwouve le kontrè paske yon nèg ki gen yon pakou nan bann a pye kòm Samba, jodi a ki ekri yon liv pwezi men ki se yon dizè. M panse ke se yon modèl pou jenn gason, jenn fanm isit ki ap fè kilti pou yo omwen fè de bagay kite pou jenerasyon k ap vini an. Paske jodi a, peyi an li an pàn modèl. Anpil fwa, ti jenn k ap grandi yo ap mande kiyès pou yo swiv. Men gen de moun tankou Samba Mackenson, de moun tankou Emerson Vilbrun, Alain Pierre, sa m sonje yo, ansyen yo, Wilson Décembre, Jean Elie Gilles. E donk se de moun ki vrèman kite de bagay jodi a. Samba Mackenson antre nan, m ta ka di, nan mond ekriven an, kòm powèt, m di ayibobo pou li, ayibobo se pou tout lwa yo, tout espri nan tout kwen, kouvri Mackenson e pèmèt ke l fè karyè li nan domèn nan.